Èske w pa santi w beni maten an? Do you feel blessed this morning? M santi m beni. I feel like I'm blessed this morning. M santi prezans li nan sal la. I feel the presence of the Lord in this place. Ou menm k ap gade nou online, Those of you watching us online, m konnen w beni. I know that you are blessed. Men fò w ta la fizikman. But you would have to be here physically Pou wè sa k ap pase la. to see what's happening in this building. Paske gen diferans Because there's a difference ant lè w ap gade lakay ou when you're home e lè w la. and when you're in the temple. Prezans li la. His presence is here E right m kwè now. w beni. And I know you blessed. Paske prezans li pa limite. Because his presence is not limited. Lapè Bondye beni w. Peace of the Lord be with you. Prezans li pa limite. His presence is not limited. Pa yon building. Pa yon building. Not in a building. Lapè Bondye beni w. Peace of the Lord be with you. Kote de twa reyini. Where two or three are gathered, Ou li la. He is here. Lapè Bondye beni w. Peace of the Lord be with you. Prezans li His presence nan mitan nou. in our midst. E paske prezans li nan mitan nou, And because his presence in our midst, mwen deklare sou lavi w. we declare in your life. Mwen deklare sou lavi w. I declare to your life. Viris pa ka touche w. Virus will not touch you. Viris pa ka touche w. Virus will not touch you. Viris pa gen pouvwa sou ou. Virus has no power over you. Viris pa gen pouvwa sou ou. Virus has no power Paske over you. prezans li nan lavi w. Because his presence in your life. Ou gen antibody nan kò w. You have the antibiotic in Mwen your deklare sou lavi w. I declare it in your Mwen life. deklare sou lavi w. I declare in your life. Viris la pase. The virus will pass. Men prezans li ap rete nan But lavi w. his presence will stay and dwell in your life. Amen. Lapè Bondye beni w. Glory be to God. Lapè Bondye beni w. Peace of the Lord be with you. Lapè Bondye beni w. Peace of the Lord be with you. Prezans li His presence nan lavi nou. in our life. Se yon plezi. It's a blessing. Se yon plezi. It's a pleasure Pou m kanpe la. to stand here. Pou m kanpe ankò. To stand here again. Pou m pote mesaj pou Bondye. To bring forth the word of God. Nou pèdi anpil zanmi. We've lost so many friends Nan moman sa. in this moment. Men Bondye fè nou la toujou. But God allowed that we here. Lapè Bondye beni w. Peace of the Lord be with you. Nou pèdi anpil moun. We lost so many people. Gen moun ki pran viris la. Some people had the virus. Yo sipòte l. And they support. Men gen moun ki pran. But some yo mouri. And they've gone. Men Bondye. But God, Bondye. God, fè non sèlman pase lwen nou. Not only he passes far from us. Lapè Bondye beni w. Peace of the Lord be with you. Lapè Bondye beni w. Peace of the Lord be with you. Gon bagay. There's something. Gon bagay. There's something. Nan moun k ap sèvi Bondye. In those who serving God. Gen yon bagay. There's something. Gon sekrè. There's a secret. Sa m ap di w la m konnen. What I'm telling you, I know. E m viv li. And I live it. Lapè Bondye beni w. Peace of the Lord be with you. Ou nan ekip. There is a team. Ou nan ekip. You are a team. Ki gen 15 moun k ap travay. There's 15 people. 14 moun gen, sèl ou menm ki pa gen. 14 people has it. You're the only one that don't have it. Yo voye 14 moun lakay yo. They sent 14 Sèl moun, sèl ou menm pa voye lakay yo. Only the Ou dwe leve men w pou di Bondye mèsi. You need to lift up your hand and say, "Thank you, God." Paske Because menm ekipman yo mete sou yo a. The thing that's inside of them. Menm ekipman yo mete sou yo a. The same equipment that's on them. Yo mete menm mask nan bouch yo. The same mask. Yo pran nan viris la. They taken the Ou pa pran nan viris la. You don't have Ou dwe You need di Bondye mèsi. to say, "God, thank you." Kameraman yo, nou konn ki jan m ye, lapè Bondye. The cameraman, you know where we are. You know how I am. M poko, m pa chanje. I haven't changed. Glory be to God. Lapè Bondye beni w. That's right. Glory be to God. Lapè Bondye beni w. Glory be to God. Wè, tout moun pran. Everybody took it. Tout moun pran. Everybody got exposed. Paske yo fè tès de fwa nan travay lan. Because, you know, they do tests twice De fwa nan semèn nan. Throughout the week. Yo rele w pèsonèlman al lakay ou la. Lè w gade wè And they call you personally. Wè tout moun prale. And you see everybody's leaving. Epi yo di w congratulations. And then they tell you congratulations. Ou menm leve men w anlè. You lift up your hand. When they tell you congratulations, you're negative, lift up your hand. Paske se menm ekipman yo mete. Because it's the same equipment that they got on, that you got on. Ou pa soti avèk youn lakay ou. You didn't leave your home with one. Yo pa fè youn pèsonèl pou ou. They didn't do a personal one for you. Mwen di sa. I told you this. M di yo sa nan travay. And I told this at work. Viris la pase. That the virus will pass. L ap pase. It will pass. Li p ap jwenn mwen. It will not find me. E si l jwenn mwen, And if he finds me, m ap met maladi ankò. And then I'm gonna put the sickness back on him. Glory be to God. Glory be to God. You won't find me. You won't find me. In Jesus' name. Speak. Lapè Bondye beni w. Peace of the Lord be with you. Lapè Bondye beni w. Peace of the Lord be with you. Nou p ap kenbe w anpil. We're not gonna hold you too long. Paske revèy la, li kòmanse aswè, l ap fini aswè. Because the revival will finish tonight. Nou gon tèm revèy devan nou. We have a theme. You can be seated in the presence of the Lord. We have a theme in front of us. Ki di, From the wilderness Dans la désert to the promised land. To the promise. Lapè Bondye beni w. Peace of the Lord be with you. Nan dezè a, From the desert, the wilderness, o Kanaran. Into Canaan. Lapè Bondye beni w. Peace of the Lord be with you. Pandan tout semèn nan, depi dimanch. Throughout all week, throughout the Sunday. M kwè nanm ou te beni. And I know that your soul was blessed. Ou tande pastè la. With a pastor. Ki te medite ladan. That meditate on it. Ki te anseye ladan. And teach in it. E m kwè nanm ou te beni. And I know that you was blessed. Sa nou pral fè maten an. But what we will do today, Nou pral sèlman ajoute. We're just gonna add. Repete sa l te di. And repeat what he said. E konkli. And conclude. E m kwè w ap beni. And I know you will be blessed. Lapè Bondye beni w. Peace of the Lord be with you. N ap mande w pou mete vèsè a. And I'm gonna ask you to put the verse. Ki se Jenèz chapit 15. That is Genesis chapter 15. Vèsè 12. Verses 12. Jisko vèsè 20. Verse 20. N ap mete l an anglè e an kreyòl pou mwen, silteplè. And then you're gonna please put it for me in English and in Creole as well. Lapè Bondye beni w. Peace of the Lord be with you. N ap mande pastè pou li l an anglè pou nou. We'll ask Pastor to read it for us in English. E n ap mande sè Joannis pou li l an kreyòl pou nou. And then we'll ask Sister Joannis to read it for us in Creole. Genesis chapter 15, verses 12 to 20. For the respect of the word of the Lord, we ask you to stand to your feet. We'll read it. Genesis chapter 15, verses 12 to 20. Now, when the sun was going down, a deep sleep fell upon Abram, and behold, horror and great darkness fell upon him. Solèy t apral kouche lè dòmi vole Abram, li dòmi nèt ale, epi yon sèl laperèz pran l nan dòmi an, kote l te ye a vin fè tou nwa. Then he said to Abram, Know certainly that your descendants will be strangers in a land that is not theirs, and will serve them, and they will afflict them for 400 years. Senyè a di l konsa, ou konnen sa byen, pitit pitit ou yo pral viv tankou etranje nan yon peyi ki pa pou yo. Y ap fè yo tounen esklav, y ap pase yo pandan 400 zan. And also the nation whom they serve, I will judge. Afterwards, they shall come out with great possessions. Men apre sa, m ap pini nasyon ki va pran yo fè esklav la. Konsa, lè lè a va rive pou yo kite peyi sa, y a sòti avèk anpil, anpil richès. Now, as for you, you shall go to your father in peace. You shall be buried at a good old age. Kanta ou menm, ou pral mouri ak kè poze, ou pral jwenn zansèt ou yo ki mouri deja. Wi, anvan ou antre anba tè, w ap viv lontan san ankenn pwoblèm. But in the fourth generation, they shall return here, for the iniquity of the Amorites is not yet complete. Apre kat jenerasyon, pitit pitit ou yo va tounen isit la, paske se pou nou tann moun Amori yo rive nan dènye bout mechanste yo. And it came to pass, when the sun went down and it was dark, that behold, there appeared a smoking oven and a burning torch that passed between those pieces. Apre solèy la fin kouche, tè fè nwa anpil. Epi, Many. Epi men li, yon recho ki t ap fè lafimen ansanm ak yon gwo bwa dife tou limen parèt. Yo pase nan mitan moso vyann bèt yo. On the same day, the Lord made a covenant with Abraham, saying, To your descendants I have given this land, from the river of Egypt to the great river, the river Euphrates. Se jou sa a Senyè a te pase kontra ak Abram. Li di l konsa, M ap bay pitit pitit ou yo tout peyi sa a, depi larivyè Lejip rive jouk larivyè Lefwat la. Verse 19. The Kenites, the Kenizzites, the Kadmonites. Sa vle di, tout peyi kote moun Keni yo, moun Kenizi yo, moun Gadmon yo. The Hittites, the Perizzites, the Rephaim. Moun Et yo, moun Ferizi yo, moun Refayim yo. And the word of the Lord is blessed. Mèsi, ou mèt chita. Thank you. You may be seated in the presence of the Lord. Peace of the Lord be with you. Lapè Bondye beni w. Peace of the Lord be with you. Nou kriye alelouya. Let us cry hallelujah. N ap pran de pwen maten ansanm avè m. You're gonna see two points with me this morning. Lapè Bondye beni w. Peace of the Lord be with you. Premye pwen w pral wè ansanm avè m. The first point I want to say with Nou pral wè biyografi Abram. We're gonna see the biography of Abram. M pa di Abraham, non. I didn't say Abraham, I said Abram. Abram. Abram, the biography of Abram. Dezyèm pwen ou pral wè ansanm avè m. Second point we will see. Ou pral wè Abram. You're gonna see Abram. Une vie sédentaire. A life of sedentary. Of sedentary. Or nomad. Okay. Lapè Bondye beni w. Peace of the Lord be with you. Se soutit nou maten an. This is the title this morning. Abram. Abram. Une vie of life sédentaire. Sedentary. Lapè Bondye beni w. Amen. Nou sot, chapit nou sot li an. The chapter we just read. Ou sot wè Dye. You went and you saw Jesus, God, ki rankontre avèk Abraham. That came and met with Abram. La, istwa fè nou konnen. History makes us know. Abraham fèt a Babilòn. That Abram was born in Babylon. Nan yon site ki te rele Ur. In a city that's called Ur. Oubyen Kaldeyen. Or Chaldean. Ki kounye a ki se Irak. That's right now known as Iraq. Kote non Abraham nan sòti? Abraham nan sòti? Where did the name Abram came from? Abraham nan se te yon non klan. Abram was like a clan name. Clan. Lapè Bondye beni w. Peace of the Lord be with you. Sa sa vle di? What does that mean? Sa vle di, ou konnen nan tan lontan, se te yon gwoup, se te yon gwoup yo te ye. You know that in the old age, they were in a big groups. Piske yo te yon gwoup, So, because they were a group, se li menm ki t ap sipòte tout gwoup lan. He was the one that was the leader in supporting the group. Ba yo manje, ba yo bwè. Give them to eat, give them drink. Yo ba yon ti non. They gave him a name. Abram. Abram. Ki vle di? That means Pè. Father. Egzalte. Exalted. Lapè Bondye beni w. Peace of the Lord be with you. Sa vle di, se papa m li ye. That means that's my father right there. He takes care of me. Yeah. Èske w konprann? Se li ki pran swen m. This is who takes care of me. Se li ki ban m manje. He's the one that gives me food to eat. Se li ki gade pitit mwen yo. He's the one that watches my children. San Abraham, Without Abram, m pa t ap jwenn bagay pou m bay pitit mwen. I would not have found things to give my kid. Without Abram, San Abraham, without Abram, se nan lari m t ap dòmi. I would have been slept on the street. Without Abram, San Abraham, without Abram, m pa t ap konn sa pou m fè. I would not have known what to do. Se gras avèk Abraham It's by grace of ki fè m Abram sa m ye jodi. That's allowed me to be who I am today. Non klan yo te genyen, yo te bay Abraham. And the name, this is the name that they gave to Abram. Epi istwa fè nou konnen But history makes us know Abraham that Abram kite left Kaldeyen oubyen Irak and left Iraq, Ur, paske te gen gè nan moman. Because there was war in that moment. Pou l ale, pou li deloje l ale Ur. And went back to Ur. I'm sorry, Haran. Oh, Haran. Haran. Lapè Bondye beni w. Amen. Ki se la Turquie kounya. Ki se Turkey. That is Turkey right now. Poukisa li te move? Why did he move from Iraq to Turkey? Paske te gen gè nan moman sa. Because there was a war around that time. Se lè Abraham rive nan Turkey. And it's when that he reached to Turkey. Lè l rive, When he got there, li jwenn yon vi, li jwenn yon tè he found a land ki te pwospè, ki te pwospè. That was prosper. Abraham alèz. And then Abraham felt good. He was relaxed. Pa gen gè. There's no war. Gen manje. There's food. Gen lapli. And there's rain. Tè a bay manje. And then the earth was producing. Epi Dye vini. And now, here comes God. Abraham. Abram. Kite kote w ye a. Leave where you are. Men yon moun Here is somebody ki kite yon kote that left a place paske l pa bon. Because it was not good. Ou genlè lwen. Maybe you far. I need you to understand what we're saying today. Bagay t ap mache byen pou li kote l te ye a. Abraham was feeling so good right where he was. Lapè Bondye beni w. Peace of the Lord be with you. Li pa t gen pwoblèm kay kote l te ye. He did not have problems for house. Mortgage li peye alè kote. His Amen. mortgage was paid good. Lapè Bondye beni w. Peace of the Lord be with you. Pitit li pa gen pwoblèm al lekòl. And his children had no Pwoblèm manje, li pa t gen bagay konsa. And there was no hungry problem. E pa vre ou di ou bezwen al Kanaran? Didn't you say you want to go to Canaan? Don't you want to go to the promised land? E bon, ou dwe. Ou dwe, premyèman, You need to first kite leave la Turquie. Turkey. You got to leave Turkey. Leave right where you are before you get to Canaan. Lapè Bondye beni w. Peace of the Lord be Lapè with Bondye beni w. you. Peace of the Lord be with you. Nou gen nan tèt nou, We have in our mind Bondye sèlman rele moun ki pa genyen. that God only calls people who Bondye don't have. sèlman rele moun ki malere. That God only calls poor people. Ou pa wè entèl toujou ap priye paske se moun li pa genyen. You know why you're always praying. You Ou pa act like entèl somebody toujou who ap have leve men nothing. anlè. You don't see this person San is always anyen l pa raising gen pou l their fè. hand because she don't have nothing Entèl to do. toujou al legliz. This person's always going to Se church. paske l pa gen anyen pou l It's because fè. he doesn't have nothing to do. Abraham te gen tout sa l te bezwen. Abraham had everything he needed. Abraham pa t gen pwoblèm. Abraham did not Abraham have pa t gen problem. pwoblèm travay. Abraham Li didn't pa t have gen pwoblèm problem voye work. pitit li lekòl. He didn't have Li problem pa t sending gen his children pwoblèm. to work. He didn't have no problem. Afè viris, Abraham pa t gen pwoblèm With the bagay konsa. virus, he didn't Y ap have no voye moun problem. chita lakay yo, Abraham te toujou ap travay. When they sent people Dye home, di Abraham was Abraham, working. But God said, konnen w Abraham, renmen kote w ye a. I know you Men like what mwen you like, menm, but me, si w vle m beni w, if you want me ou to dwe bless you, kite Latiki. you gotta leave Turkey. M konnen w beni. I know you blessed. M konnen w renmen kote w ye a. I know you love M where you konnen w are. alèz kote w I ye. know that you're comfortable. M konnen w alèz. I know you comfortable. Ou nan vi sa lontan. I know you in this life for Ou a gen while. vi 20 an w ap I mennen vi know sa. 20 years you've been in 30 an w ap mennen vi 30 sa. years you in Ou alèz ladan. And you're, you know, you Men jodi good. a. You comfortable. But today, M mande w pou kite vi sa. I want you to leave this life. M mande w pou kite vi sa. I want you to leave this life. Dye di, God says, nan vèsè sot li a, in the verse that we just read, e nan vèsè m konsantre jodi a, and in the verse that I will concentrate on, se vèsè 13. It's verses 13. Vèsè 13. Verse 13. Vèsè 13 la di konsa. Verse 13 says, Dye di Abraham konsa. God told Abraham that Pitit ou your children pral etranje. Is going to be strangers. Your children's children are going to be M ta vle w mete anfaz. I want you to put in parentheses Sou etranje. Strangers. M ap vin sou li. I want you to underline the word strangers. I'm going to come back to it. Etranje. Strangers. M ap tounen nan menm pwen ankò, paske m Let di w me go mete back to the souliye pwen sa. point, because I want you to underline this word, strangers. Dye di Abraham, God told Abram, leve, get up, m pral mennen w. I'm gonna bring you, M pral mennen w I'm gonna bring you nan yon peyi. in a place. Ou konn sa Dye pa di Abraham? You know what God did not tell Abram? Li pa di kote l pral avè l. He never told him where he was bringing him. Li Jenèz chapit 12, w ap wè, Jenèz chapit 12, If you read Genesis chapter 12, 13, you Li read di Abraham it. He konsa, told Abraham, leve, get up, m pral mennen w I'm going to nan show yon peyi. you to a place. Paske si l te di Abraham Kanaran, Because Abraham if ta prale he san told him Bondye. Canaan, Abraham would have went without God. He would have went in front of God. Si l te di se Kanaran, If he told him he was going to Canaan, ou gen lè lwen. maybe you Ou far. konn sa fè Dye pa janm di w kote l pral avè w. You know why God never tell you where he's Paske bringing si you? l di kote l pral avè w, Because if he tells you where he's bringing you, w ap ka pran bis pou al la. you will take a bus to get W ap there. ka pran avyon pou You al will la. take a plane to get there. W ap ka pran bato pou al You la. will take a boat to get there. W ap ka pran tout sa w konnen You pou al will la. take everything that you know to get Ou there. gen lè lwen. Maybe you far. Dye pa di w kote l pral avè w. God never tell you Li where he's going sèlman with di w you. leve mache. He always tell you get E up and mwen k ap walk. di w men ki destinasyon. And then he said, I'm going to show you your destination. Paske si Dye te di kote l pral avè w, Because if God would have told you where he's going with you, nou menm ki nan ministè, you who was in ministry, nou t ap gentan kite sa. You would have left that a long time ago. That's right. That's right. Speak on it. Speak on it. Si Dye te di, If God told you, men vizyon, this is the vision. Se Kanaran sa m pral avè w. This is the Canaan I'm going with you. Ou t ap pase valè sa w pase, ou t ap gentan kite sa deja. You would have passed that long time ago. Lè w mete, m te fè yon ti rechèch. I did a little research. Lè w pran Turquie When you take Turkey a Canaan ki se Izrayèl kounye a, and Canaan, which is like the West Bank of Israel right now, 400 miles. It is 400 miles. Mache. Walking. 400 miles. Ou gen lè lwen, ban m apwoche l pou ou. You're a little far, so let me bring it a little closer to you so you can smell it. Se 400 miles soti Yonkers. So 400 miles leaving Yonkers pou ale Virginia. To go Virginia. A pye. By feet. Just so you can understand. You will be in shape. E silvouplè, And please, se san poz. Si ou pa pran poz, it's without pause, without rest. Si ou pran repo, ou p ap rive nan destinasyon an. If you take rest, you will not reach your destination. Men yon nèg, And here is someone. Men yon granmoun, And here's an old man. Dye rele l a 75 an. God calls at 75 years old. Pou di l 400 miles. Mache. To say, walk. 400 kilomèt. 400 kilometers. Yon granmoun. An elder. Yon granmoun. An elder. Nan moman sa. In this moment. Nan laj sa. In this age. Se retrèt li ta dwe pran. He should have been retired. Lapè Bondye beni w. Peace of the Lord be with you. Yon granmoun. An elder. 75 an. 75 years old. 75 an. 75 years old. Se chita l ta dwe chita. It's sitting Pou l ap jwi. And to enjoy. Pou l ap jwi. And enjoy. Men travay li. Tout sa l te fè. Fruit of his Pou l ap jwi retrèt li. Everything to Dye di granmoun sa. But God told this elder man A 75 an. At 75 years old, Leve. Get up, Leve. Get up, Mache. And walk. 400 kilomèt. 100 miles. Se la m pral ansanm avè w. That's where I'm going with you. Wout Bondye a lwen. The road that God is Wout bringing you Bondye a is far. Long. Where God is taking you is far. It's Wout Bondye long. a long. It's long. Lapè Bondye beni w. Peace of the Lord Li be with pral avè w. He's going with you. Se long wout la long konsa. But the road is long. It ain't easy. Ou konn sa Bondye fè? You know what God did? Lè Abraham t ap kite Babilòn. When Abram was leaving Babylon Pou l janbe La Turquie. And to go to Turkey. Ou konn sa m renmen, pastè? You know what I love, Pastor? Li leve avèk papa l. That he got up with his father Li leve avèk manman l. And his mother. Tout fanmi l. All his family. L al avè yo. And he goes with them. Lè l rive la Turquie. But when he go to Turkey, lè Dye di l kite when God tell him leave Turkey, li di kite papa l. He said, leave your father. Leave your family. Leave your mama. Leave them. Leave everybody. Kite abitid ou. Leave your habits. Kite Dye w ap sèvi a. Leave the God that you're serving over Ou ka there. konprann? Maybe you understand. Ou ka konprann? You can understand. Pou Abraham leve yon jou. For Abraham get up one day. Pou di papa. He said, Dad, M regrèt sa. I'm sorry, but M ap kite w. But I have to leave you. Kòman w ap kite m nan? What do you mean you're gonna leave me? Dye di m. God told me Pou m kite w. To leave you Pou m al nan lòt kote. And to go somewhere else. Lapè Bondye beni w. Peace of the Lord be with you. Ou dwe konprann. You need to understand. Nan moman sa, In this moment, Dye papa, the God of the Father se te Dye pitit la. Was the also God of the Son. Kòman pou di? How do you tell me? Kòman ou fè, kòman ou di? How you gonna tell me Dye di w that God told you pou m kite to leave lakay lan? Leave E pa menm home. Bondye n ap sèvi? Aren't we serving the same God? Ou genlè lwen. Maybe you far. Mwen kote m pral ansanm avè w. That I'm trying to bring you somewhere. E, gade, se vle w pa vle viv ansanm avè m ankò. Maybe you don't want to live with me Si w pa vle viv ansanm avè m ankò, If you don't want to live with me no more, jis di m sa. Just tell me this. Men pa vin ban m bout pawòl. But don't come and tell me. Pa vin fè m konnen se Bondye ki di w sa. Don't make me understand that God told you that. Lapè Bondye beni w. Peace of the Lord be with you. Lapè Bondye beni w. Peace of the Lord be with you. Si w vle, si w santi nou pa ka viv nan menm kay, jis di m sa. Si w santi, si w santi nou pa ka manje menm manje ankò, si w santi ou pa ka okipe m ankò, jis di m sa. Men afè di m se Bondye ki di w sa. But don't tell me that God told you this, because I don't believe you. Konbyen nan nou konsa? How many of you is like this? Be honest. Li di. He says. Li di. He says. Dye di m. God told me pou m kite. To leave. Non sèlman lakay ou. Not only your home. Men Dye sa. But God. Paske Dye papa Abraham te genyen an. Because the God that Abraham's father was serving. Se te yon estati. It was a statue. Chak maten n al priye kote l. Every morning it come and pray. Nou pa janm tande l pale. And then we never hear him talk. Ki vwa sa w tande a? What voice did you hear? Dye. God. Rele m nan ministè. Call me in ministry. Ou ka pa kwè m, ou kwè kwè m. You may not believe me, you may Dye rele m nan ministè. But God has called me in ministry. Dye rele m. God has called me. M ka ansanm avè w la. I can be with you now. M ka priye ansanm avè w la. I can pray with you now. M ka met men m ka met ajenou ansanm avè w la. And I can kneel with you right now. Dye ka pale avè m, li pa pale avè w. And God can talk to me and I talk to you. Because m gen relasyon pèsonèl ansanm avè l. I have my personal relationship with God. He's calling me into ministry. E foli k rele w. Some of you, oh, you acting up over here. Lapè Bondye beni w. Uh-huh. Maybe it's gas. Yeah. Ou te genlè te manje byen yè swa. Maybe you ate too good yesterday at Chipotle. Dye rele m nan ministè. But God called me in ministry. Mwen di w li te pran 400. 400 kilomèt. I told you that the journey was 400 miles. Google fè m konnen. And Google made me understand L ap pran 139 è de tan. That it will take you 139 hours Pou rive Virginia. To get to Virginia. L ap pran 6 jou. 6 days. Mache. Walking. San poze. Without rest. Pou mennen w la. For you to get there. Konbyen fwa? How many times? Mwen ansanm avè w. You and I, Nou kòmanse, nou kanpe. We start, Ou t ap but we gentan rive deja, finish. wi. You could have reached the promise Ou t ap already. gentan rive Kanaran You deja. could have reached your Canaan Se paske w already. poze twòp. But that's because you're taking too much break on the road. Ou t ap gentan rive Kanaran deja. You would have reached there. Menm lè w pa t rive deja, ou t ap gentan mwatye wout. But you could have been at least halfway Lapè Bondye beni w. Peace of the Lord be with you. Ou konsilte moun twòp. But you talk to people too much. Moun pou pa konsilte, ou konsilte. You consulting people too much. Dye di w. God told you. Dye di w. God told you. Se li menm ki destinasyon. He is your Se li menm ki GPS ou. He is your GPS. Ou pran GPS ou mete nan machin ou. And you take a GPS and put it in your car. Epi l ap fè wout ansanm avè w. And then you have to let the GPS Pafwa l lead pèdi you. sinyal ansanm avè w. And then let them lose signal with you. Speak on it. Dye pa di l pral Kanaan ansanm avè w. Li di se li menm k ap di w rete la. God didn't tell you he was going to take you to Canaan. He says, I'm going to bring you somewhere. Èske w konprann? Ou pase la. You pass here. M swaf dlo. I'm thirsty. Ban m yon ti dlo pou m bwè. Let me get a little drink. Epi nan bwè dlo a. And then you start drinking. Moun nan mete w chita, l touye w a tripotay. And then now the person offer you a seat, you sit there, and then they just start to gab, gab, gab in your ears. And you forgot you was on a mission. Epi sa w tande w dòmi nan kay lan. And then now you fell asleep there. Lapè Bondye beni w. Peace of the Lord be with you. Ou ranmase tout mès ki te genyen. And then you take every mess that's in that area, and then now you adopt it. Èske w la ansanm avè m? Are you here? Èske w la ansanm avè m? Are you here with me? Paske m di w konsa. Because I told you this. Moun sa yo, These people, se yon gwoup yo te ye. They were in groups. E sa k rele nomad lan. And this is what's called nomads. Se sa k te rele nomad lan. This is what called nomad. Yon nomad, A nomad, li pa gen yon destinasyon fiks. They don't really have a fixed destination. Yon moun ki nomad. Somebody who's a nomad. Yon moun ki nomad. Someone who is nomad. Li pa legal nan peyi a. He's not legal in the area that he's Lapè Bondye beni w. Peace of the Lord be with you. Yon moun ki nomad, Somebody who li diferan de etranje. It is different than a stranger. Yon etranje. A stranger. Demen, si Dye veut, Tomorrow, li ka vin legal nan peyi a. Could be legal in the country. Lapè Bondye beni w. Peace of the Lord be with you. Dye di But God says, Israel, pitit ou yo ap vin etranje. That your grandkids will be Demen, si Dye veut, Tomorrow, pitit ou yo. Your children. Pitit ou yo, Your children. y ap vin byen nan peyi a. They will be good in this. Men ou menm, But you, se yon nomad w ap ye. You're gonna be a nomad. You're just a passenger. You're just walking by. You're just passing through. Lapè Bondye beni w. Peace of the Lord. Yon nomad, A nomad. li pa ka alèz. He cannot be comfortable. Yon nomad, A nomad. li pa ka alèz. Could not be Se pase l ap comfortable. pase. He's just passing by. Yon nomad, A traveler. Yon nomad. A traveler. Li pa ka siyen nenpòt kontra ansanm avè w. Could not just sign any Paske l pa contract. mèt tèt li. Because he's Si l siyen kontra ansanm avè w, If he se manti l ba ou. He's lying to you. Paske l pa konn kilè l ap kite Because sa. he does not know when he's Yon gonna leave. nomad. A traveler. Li pa ka rive nan travay. Cannot reach a work. Pou l pwomèt ou, And to promise l ap retire nan travay la. He's gonna retire Paske l pa konn kilè. Because he doesn't know the Mèt li ap time. rele l pou l kite travay la. That the owner's gonna call Yon to leave. nomad. A traveler. Yon nomad. A traveler. Li pa ka. Cannot. Li pa ka. Cannot. Rive yon kote. Come somewhere. Pandan w ba l kote pou l dòmi. Why you give him L ap dòmi sou bon kabann. And then he's gonna Pou l pwomèt ou. And to promise L ap rete la. that he's gonna stay Malgre bèl vi l ap pase. Even though good life is passing by. He's a traveler. He's just passing by. Yon nomad. A nomad, a traveler. Li pa garanti w. Has no guarantee. Li pa ka garanti w. Cannot guarantee. Li pa ka garanti w. Cannot guarantee. Yon jèn gason. A young man. Yon jèn fi. A young woman. Ki fiyanse. That is a, Li pa ka pwomèt, ki se yon nomad. That is a Oubyen ki nomad. gen apèl de Dye sou tèt. That has a Li pa ka calling of God. pwomèt ou l ap marye ansanm avè w. Cannot promise Paske l pa konn kilè Dye ap di kraze Because he sa. doesn't know when God Èske w la ansanm avè m? is going to say, "Leave it alone." Peace Yon of the Lord be with nomad. you. A nomad. Yon nomad. A nomad. Yon moun ki dwòl li ye. Somebody is strange. It's a strange person. Here today, gone tomorrow. Paske gon GPS. Because there's a GPS. Gon GPS nan lespri l. They have a GPS in their soul, in their spirit. Ki di l ret la. That say, "Stay here." Lè m di w ale, ale. When I tell you to leave, leave. Yon nomad. Yon moun ki nomad. A traveler, somebody who's a nomad. Li pa ka abitye avèk moun. He cannot be comfortable with people, get used to people. Li pa ka abitye avèk moun. Cannot be Paske lè w pa wè l, comfortable with people, because when you don't see him, ou pral di se stil l ap fè. And then you're gonna see that he's still. Se, yeah. Èske w konprann? Ou pral di, èske w konprann, se enteresan l ap fè. Like he acting like he all that, he out here. Lapè Bondye beni w. Yon moun ki nomad. Somebody who's a nomad. Lè m ap pale de nomad lan, m ap pale de moun ki gen apèl de Dye sou lavi. I'm talking about the ones that has the calling of God on their life. Se moun ki dwòl li ye. He's somebody strange. Se yon moun. It's somebody. Li pa ka siyen alyans ansanm avè w. He cannot sign alliance with you. I tell you Li pa ka rive. He cannot Li pa ka rive yon kote come to a point pou l santi l alèz, to feel pou l al achte kay. And then to go buy a home. Paske l ka pèdi lajan tou. Because he's gonna lose his money. Out here investing in places that you don't. Pou konbyen tan w la? Because you don't know for how many time you're here. Yon nomad dwòl. Nomad is very strange. Li dwòl. Strange. Paske l konnen. Because he knows. Kèlkeswa sa l ap pase. That no matter what has happened, Lavi a te mèt byen pou li. And the life could have been good for you. Li konnen gon Kanaran k ap ret tann li. But he knows that there's a Canaan that's waiting on him. Lapè Bondye beni w. Peace of the Lord be with you. Li konnen gon Kanaran k ap ret tann li. He knows there's a Canaan that's waiting on him. Yon moun ki nomad. Someone who's nomad. Yon moun ki nomad. Somebody who's a nomad. Mwen di w l pa legal. I told you he's not legal. Li pa legal kote li ye a. He's not legal where you are. E paske l pa legal, And because it's not legal, li dwe fè tout bagay ilegal he needs to do everything illegal pou l siviv. And to just to survive. Ou genlè lwen. Maybe you far. Lè m di w ilegal, When I tell you illegal, men sa m vle di w. This is what I want to tell you. Sa vle di li dwòl. That means it's strange. Li, kote l pase, Wherever he passed, si gen yon bagay sou, paske l konnen gen yon apèl sou lavi l, because he knows there's a calling on his life. Li pa ka, se gwoup sa. It's this group here. Se yon gwoup tripotay. It's a group Se gwoup sa. It's this Se yon gwoup k ap kraze bagay Bondye. Li pa ka ansanm avè l. Li pa ka antre melanje ansanm avè l. Paske, si w pa wè l, ou pral di se yon trèt li ye. Li se yon moun ki dwòl. Li gen yon destinasyon. Li gen yon GPS nan lavi l. E lè Bondye di l kite sa. And when God tells him to leave that alone, Sa w pral di? What are you gonna say? He's a traitor. Yon nomad. A nomad. Li pa ka pwomèt ou. Cannot promise you. Li pa menm ka parèt nan yon travay. Cannot even go to a job. Pou l pwomèt tout travay la. And to promet the work. L ap ret la jiskaske l retired. That he's gonna be here all the way through retirement. Li pa ka pwomèt ou sa. No, cannot promise you that. Paske. Because. Li konnen. I know. Li gon lavi sou li. That he has a life. Si l se yon etranje. If he's a stranger. Si l se yon etranje. If he's a stranger. Pa bliye. Don't forget. Nouvo Testaman rele nou. The New Testament called us. Etranje. Strangers. Sa sa vle di? Why? Sa vle di nou ka legal nan peyi a. That means we can be legal. Gen papye, tout bagay. There's paperwork and all of that. Men espirityèlman nou se nomad. But spiritually, we are nomads. Spiritually, we are travelers. Etranje. Strangers. Paske Izrayèl t ap travay, pa vre? Because remember, Israel was working, remember. Men lè tan te rive, But when the time came, Dye rele Izrayèl sòti de Ejip. And God called Israel to come out of Egypt. E sa fè m di w pa dwe alèz kote w ye a. This is why I tell you, you should not be comfortable where you are. Lè Dye rele Izrayèl sòti, Because when God calls Israel to get out, li kraze ekonomi Ejip la. He broke the economy of Egypt. Lapè Bondye beni w. Peace of the Lord be with you. E sa fè m di w, This is why ou pa dwe alèz. You cannot be comfortable. Paske si w alèz, Because if you're comfortable, si w alèz, if you're comfortable, si w alèz kote w ye a, if you're comfortable where you are, Farawon ap kite. Pharaoh will Ap kite twòn li pou l al chache w. Lapè Bondye beni w. Gen anpil nan nou. There's so many of you. Gen anpil nan nou. So many of you. Gen anpil nan nou. So many of you. Dyab kouri dèyè nou. The devil Moun ap chache nou. Se paske kote nou te ye a, nou te gentan alèz. You was too comfortable there. So now your master coming after you. Epi n ap di, ok, ede m priye, ede m priye sesi. And he said, oh, please, help me pray, help me this. Ou pa dwe alèz. You should not be comfortable where you are. Yon moun ki nomad. Some people are nomad. Yon moun ki nomad. Someone who is nomad. Menm manje l manje. Even the food they eat. Li manje dwòl. And they eat strange. Paske. Because. Li konnen. He knows. Kote l pase se dega li vin fè pou l manje. Where he went past, he had to do what he had to do to eat. Because in this day pou yo te manje, for them to eat, moun sa konn sezon byen. They knew season. Yo konnen chak kote gon sezon. They know everywhere there's a season. Yo pa gon tè. They don't have a land pou yo plante. To plant. Pou yo manje, But to eat, se yon kote yo pase, they have to go yo kraze sa. And then they Yo touye moun, they kill epi pou yo manje. And then to eat. Ebyen, yon nomad, And a nomad, e konsa l ye. This is how he is. Lapè Bondye beni w. Li pa dwe alèz. Li pa ka manje menm jan ansanm avè w. Paske, si w ka manje chita, li manje kanpe li menm. And him, he's eating standing up. Paske l gon bagay anndan l. Because there's something inside of him. Se si li gon bagay anndan l. Lespri Bondye anndan l. The Spirit of the Lord is inside of him. K ap di l. Li pa konn kilè Lespri Bondye ap di l. Leve kanpe mache. Lapè Bondye beni w. Yon nomad. Menm dwòl li dwòl. He is really strange. Nan manje. Even the way he Li dwòl nan dòmi. Strange in the way he Lapè Bondye beni w. Lè l ap dòmi, When he sleep, li pa ka dòmi he cannot be in a deep sleep. Pou men l wonfle menm. He cannot be in a deep sleep where he's snoring. Yon nomad. A nomad. Èske w se yon nomad maten an? Are you a nomad? Èske w se yon pasaje? Are you a passenger? Oubyen yon nomad? Or you're a nomad? M konnen w vle al Kanaran. I know you want to go to Canaan. Men Kanaran e pa demen si Dye vle, e pa 10 jou olandemen li ye. But Canaan is not tomorrow and it's not even 10 days. Gen anpil kote There are so many places ou pral poze. that you will go and rest. Men kote w pral poze a? But where you gonna go rest? Kote w pral poze a? Where you gonna go rest? Èske w ap santi w alèz? Are you gonna feel comfortable Mwen di w there? konsa. I tell you this. Dye pa rele sèl moun. God did not call you. Li pa rele moun He didn't just call ki genyen people sèlman. that has Men l rele only, moun. but he called those. Li pa rele moun sèl moun ki pa genyen. He doesn't just call Men l rele those moun who ki pa don't genyen have, tou. but he calls those who don't have Ann nou and those kouri who avèk kat have. pwen sa yo, twa pwen sa yo. Let us run with these three points. Kisa sa anseye nou? What does that teach us? Pou eritye tè pwomès lan, In order for you to inherit the promised land, ou dwe fatige. You need to be tired. M ap redi l ankò. I'm gonna say that again. Ou dwe fatige. You need to be tired Nan eta w ap viv kounye a. in the way that your life is. Say that again. In order for you to inherit the promised land, you have to be first tired of the way that you are living. Abraham Abram te santi l fatige. felt that he was tired. Abraham Abram rive yon kote, went somewhere se vòlè l ap vòlè afè moun. that he's stealing people. L ap fè Bondye beni w. He's taking people's things. Abraham Abram rive yon kote, came somewhere se dòmi l ap dòmi kay moun. that he's sleeping Abraham at rive yon kote, people's santi l fatige. And then he got to a place E where he sa k fè felt nan tired. vèsè sa, It is why in this li rive verse, yon kote, he came into li a di, place. m ap ret la. He says, I'm gonna stay M pral here. mete sakrifis mwen I'm gonna pou put my Dye pale ansanm avè m. sacrifice so God Èske talk w to me. santi w fatige nan eta w ye a? Do you feel that you're tired Èske w in santi w the way you fatige are? Do you feel nan tired sitiyasyon w ap in viv the la? situation that you're living? Lapè Bondye beni w. Peace of the Lord Nan bless you. sitiyasyon w ap viv la. In the situation Èske w that you're santi w living, fatige? do you feel tired? Oubyen w santi w alèz? Or do you Si w feel santi w comfortable? alèz nan If you fiti, feel comfortable, mwen menm kite w. me, I'ma leave you. M kite w. I leave Paske you. mwen menm, Because m me, fatige. I am tired in the situation that I'm in. M fatige. I'm tired. M fatige. I'm tired. Nan sitiyasyon m ap viv In the la. situation that I'm Nan living. sitiyasyon m ap viv la. In the situation Moun I'm antre nan afè m twòp. People are in my business Nan too much. sitiyasyon m ap viv In la. the situation I'm M pa in. di yo sa m ap travèse. I don't tell Men yo them what to go konnen through, sa m ap but travèse. they know what I'm Nan going sitiyasyon m ap viv through. la. The situation I'm living in. M pa ka manje byen. I can't eat well. Lapè Bondye beni w. The peace of the Lord M santi bless m you. fatige. I feel Pou m tired chita lakay mwen. to sit in my Pou m home. pa ka travay. And I can't Tout work. moun ap travay. Everybody's E mwen working. menm m p ap travay. And I can't work. Senyè, m santi m fatige. Lord, I feel tired. I feel stressed out. Èske gon Abraham k ap di sa? Is there Èske Abraham gon that's Abraham saying this? maten an? Is there somebody K ap in here di that's maten tired? an? There's somebody that's saying, Senyè, Say, Lord, jodi dimanch sa, this nan Sunday, revèy sa, in this menm lè revival, tout moun ta chome, even if people menm will lè w ta fall, voye tout moun lakay yo, even if you send everybody mwen home, deklare, I declare pandan semèn sa, in this week travay ap rele m. that my work is going to call me because I'm tired. I've had enough. Èske gon moun ki fatige? Is there anybody in here that's tired? Is there anybody that's watching me right now? Is there somebody that's watching me right now? That you feel that you're tired. You feel that you're tired. 3 mwa de sela. 3 months Gon now. virus There's a ki voye w virus chita lakay ou. that sent you home. Èske gon Abraham? Èske gon Abraham k ap kanpe sou pye l pou l di non, m pa ka dakò. Oh non, m pa ka dakò. M konnen m se yon nomad. Se pase m ap pase. Men m deklare. But I declare. M santi m fatige atò. I feel that I'm tired. Feel that I'm tired. Èske gon nomad? Is there anybody here? Is there a nomad K ap here di m fatige. that can say, I'm tired, I'm tired, Lord. M pa ka pitit Bondye. I cannot be a child of God. Dye pa ka rele m. And God cannot call me. Dye pa ka rele m. And God will not call me. Epi y ap ranvwaye tout moun epi pou ranvwaye m tou. And then they firing everybody and then they fire me too. Epi w leve men w pou di Dye. You gotta lift up your hand and say, Lord. Menm jan avèk Abraham. Just like Abram. M konnen se yon leson w t ap pase. I know it's a lesson that you was teaching. M konnen se yon bagay ou t ap pase. I know it's something that you was going through. M aprann li kounye a. But I learned my lesson. Wi, m kwè m aprann li kounye a. Yes, I learned my lesson. M kwè m pase klas sa kounye a. I know that I passed the class. Jodi a. Today, nan dènye jou revèy sa. In the last day of this revival, mwen paske m dakò. Because I mwen deklare. I declare e pou m fini ak sitiyasyon sa. That I gotta be finished in this situation. In the name of Jesus. Se gon Abraham. Is there Abraham ki santi l fatige? That feels that you're tired. Se si w santi w alèz. Because if you feel comfortable, M pa ka fòse w pou santi w pa alèz. I can't force you for you not to feel comfortable. Men tout moun nan lavi. But everybody in life, gon lè. There's a day and time. Tout moun nan lavi. Everybody in life. Depi se moun ou ye. As long as you're a person, Gon lè. There's a person, there's a time Pou di. To say, Twòp se twòp. Enough is enough. Gon lè pou di menm jan avèk Abraham. There's a time for you to say like Abram, Mwen refize. I refuse M ap viv nan sitiyasyon sa. To continue to live in the situation that I am in. Dezyèm pwen. Second point, Abraham montre nou. Abraham showed us. Pou eritye tè pwomès la. In order for you to inherit the kingdom of God, Ou dwe gen volonte. You need to have a will. Lapè Bondye beni w. Peace of the Lord be with you. Ou dwe gen volonte. You need to have a will. Sa sa m vle di w lè m di volonte. What does that mean, will? Volonte a mande. Will asks of you Yon obeyisans konplèt. A complete obedience. Lapè Bondye beni w. Peace of the Lord be with you. Lapè Bondye beni w. Peace of the Lord be with you. Abraham, Abram, Abraham Abram te byen kote l te ye a. Was good where he was. Li te santi l byen kote l te ye a. He felt where he was. E sa k fè Dye, And this is why God, lè Bondye rele w, when God calls you, li fè sitiyasyon parèt devan w. He makes situations come in front of you. Li mete sitiyasyon devan w. He placed situations in front of you. Li mete wout kraze devan w. He breaks some roads in front of you. Ou konn poukisa li mete wout kraze devan w? You know why he allowed that to happen? Paske Because nan sa w te ye a, nan jan w te ye a, in the way that you were, si if li pa mete sa devan w, he doesn't put this in front of you, ou p ap konnen l byen. You will not know him well. Ou p ap konnen l byen. You will not know him well. Li mande yon volonte. But as your will. Non sèlman pou di non m bouke a sitiyasyon sa. Not only you said enough is enough. E pou kanpe. But you stand. Pou di dezòmè. And he said, from this day forward. Jodi a. From this day. Piske. Because. Piske. Because. Piske. Because. M fatige. I'm tired. M fatige. Since I'm tired. M fatige. Since I'm tired. M fatige. Since I'm tired. Nan sitiyasyon sa. In the situation I'm fatige. I'm tired. Ret lakay moun. In M fatige. people's home. Se moun k ap ban m manje. People's feeding me. M fatige. I'm tired. Se moun k ap lonje dwèt sou mwen. People that's M fatige. Se gouvènman k ap voye bagay ban mwen. M fatige. Se gouvènman k ap voye lajan ban mwen. M fatige. Se gouvènman k ap pran swen m, k ap pran swen fanmi m. Jodi a, non sèlman m fatige, mwen dwe kanpe pou m di, dezòmè, e pou m mache. I have to walk. I'm gonna walk. I'm taking my decision. I'm taking my will, and I'm saying, I'm moving forward. I'm Menm jan avèk Abraham. Just like Abraham. Menm jan avèk Abraham. Just like Abraham. Ki pa t care. Did not care. Ki pa t care. A sa manman, a sa papa t ap di l. Whatever mother and father would say. Li te leve. He got up. Li kanpe. He stood. Li fè wout la. He went. Ebyen, men obeyisans Bondye ap tann nan men w. And this obeyisans Bondye ap tann nan men w la. Obedience that God waits for you is an obedience ki pi plis pase pa manman. That is more than yon obeyisans. An obedience. Yon obeyisans. Obedience. Ki ka fè. That will make. Ki ka fè. That will make. Fanmi. Your family. Kesyone. Question you. Aksyon. Question your loyalty and question your actions. Your obedience to God. Obeyisans. Obedience. Dye ap mande a. God is asking you. Se obeyisans. It's an obedience. Ki fè lòm ka kesyone w. That will make Ki fè lòm ka di w dwòl. People give you the side eye. Lapè Bondye beni w. Peace of the Lord be with you. Se obeyisans sa Dye. It's this obedience at God that God is waiting on. E twazyèm e dènye pwen. The third and last point. Leson sa anseye nou. This lesson teaches us. Apèl Bondye. The calling of God. Pou jwenn tè pwomès la. For you to find the promised land. Li pa garanti. It's not guaranteed. Ou p ap jwenn pwoblèm sou wout la. That you would not find problems on the journey. Come on now, Pastor. Come on, come on. Twazyèm bagay li garanti w. The third thing is guaranteed. Pou jwenn tè pwomès la. In order to find a promised land, Li pa garanti w. He does not guarantee. Li pa garanti w. He does not guarantee Ou p ap jwenn pwoblèm sou. that you will not find Li pa problems. garanti. He's not guaranteed Apèl Bondye. that the calling of God. Mwen gen anpil moun I see a lot of people k ap priye pou Bondye rele yo. that pray for God to call them. Bon, ou konn sa m mande w? You know why I ask you? Chanje priyè sa. Change that prayer. Don't ask for God to call you. If you know what's good for you. Lapè Bondye beni w. Gen anpil moun. There are so many people. Sonje gen moun, sonje Ayiti. I remember the people in Haiti. People said, k al priye sou lamontay. That go pray to the mountain. Say, Lord, call me, Epi ou menm Dye rele w ap kouri. And then you who got called, you running. 'Cause you know better. Lapè Bondye beni w. Peace of the Lord be with you. Lapè Bondye beni w. Peace of the Lord be with you. Ou wè. You see. Sèvitè sa ou wè. Oubyen sèvant sa ou wè. The servant that you see. Jodi a. Today. Jodi a. Today. K ap mennen an. That leading. Li pa ka chita pou l eksplike w istwa. He cannot and she cannot sit to teach you their story. He don't have time for it. Wout pou Kanaran. The road to Canaan. Wout pa Kanaan. The route to Li pa Canaan. garanti highway. It's not guaranteed a highway. Wout pou Kanaan. The road to Canaan. Li pa garanti I-95. It's not guaranteed Wout pou I-95. Kanaan. The road to Canaan. Wout pou Kanaan. The road to Canaan. Li pa garanti It's not guaranteed yon wout san limyè wouj. that a light, San a limyè path vè. with no, Wout pou with no Kanaan. red lights. Li pa garanti It's not guaranteed yon wout san aksidan. that there won't be no accident. Wout pou Kanaan. The road for Canaan. E sa fè gon chan ki di, This is why the song says, Nobody told me Pa gen moun ki di m the road will. ke chemen an t ap fasil. But mwen pa kwè. Chante pou nou, pastè. That I don't believe that he brought me this far to leave me. Nobody told me that the road would be easy, and I don't believe he brought me this far to leave me. See, I don't feel no way. I don't feel no ways tired. I come too far from where I started from. Nobody. Nobody told me that the road would be easy. And I don't believe he brought me this far to leave me. Come on, with everything you got. I don't feel no way tired. I don't feel no ways tired. I come too far from.